avèk zanmi w avèk frè w. Men Vag, poukisa Tony Mix pè w menm? Poukisa misye pè w? M pa yon DJ, m se yon atis, men egzanp lan klè, ou mande m li m ap di w li, se depi 2000, depi avan 2010, ok, depi 2010 lè tranbleman de tè a te gen yon bagay, e depi lè sa, nèg sa pa enmi m achane, Tande, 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 m konn zen an. E misye di ki fè li pa janm pale avè w, misye di li te gen pitit li k mouri nan 12 janvye, ou di se li k manje l. Non, ki blese, sa yon bagay konfime. Blese oubyen mouri? Li te blese aprè, li mouri? Li te, son, wè, e men a, Men misye di, tande byen, tande, tande frè w. Misye di li menm ki fè l pa, li pap janm pale avè w, ou di se li k manje pitit li pou l mennen. E sa Tony Mix di. Pou byen di w se pa manje. Epòk sa te gon bif ki te rèd, ki te strong. Kounya mwen menm, nan bif la, nèg ap pale de nèg mwen menm. E lè misye te fè mizik sou bèten, bagay, nèg yo vòlò de non, mwen menm mwen di, pitit nèg yo blese, yo fin tiye l. Pou yo pa depanse, e depi lè sa, sa se yon bagay. Oh, ok, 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 ok. A vle di kòmsi. Lè sa. Men misye li menm. Se te yon bagay ki te konfime, nèg yo, lè sa, kisa k te ye? M son nèg ki vin defann tout advèsè. Ase mwen k li vèsè. Ou konprann? Sa vle di, w ap wè tout bèten yo, nèg yo te kanpe anfas yo, y ap toupizi yo, Valmix ap toupizi, m te vin nan yon gè, m vin pran pou nèg yo. E sa fè m ba Didier, jiskaprezan tach sa ret sou do m. Bif la, depi m antre m vin jwenn a yon DJ pou m kote l, lòt DJ ap vin sou.